pran lapawòl. Pierre Josué Agénor Cadet, nan tèt ministè edikasyon nasyonal depi 4 lane 5 mwa, pale eksperyans li fè ak chèf Leta a. Men, tout moun ta pral etone tande Josué Agénor Cadet, ki pase tout tan sa a ap travay ak Jovenel Moïse, fè kalte flay sa a. Et aujourd'hui, la principale priorité pour nous, c'est justice pour le président Préval, pour le président. Nan tèt ministè edikasyon nasyonal depi 4 lane 5 mwa, pale eksperyans li fè ak chèf Leta a. Men, tout moun ta pral etone tande Josué Agénor Cadet, ki pase tout tan sa a ap travay ak Jovenel Moïse, fè kalte flay sa a. Et aujourd'hui, la principale priorité pour nous, c'est justice pour le président Préval, pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse, pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse, pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse, pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse, pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Pase a. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Cadet, ki pase tout tan sa a ap travay ak Jovenel Moïse, fè kalte flay sa a. Et aujourd'hui, la principale priorité pour nous, c'est justice pour le président Préval. Cadet, ki pase tout tan sa a ap travay ak Jovenel Moïse, fè kalte flay sa a. Et aujourd'hui, la principale priorité pour nous, c'est justice pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Bouch li k chape, Cadet, ki pase tout tan sa a. Cadet, ki pase tout tan sa a ap travay ak Jovenel Moïse, fè kalte flay sa a. Et aujourd'hui, la principale priorité pour nous, c'est justice pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Bouch li k chape, oubyen se paske Josué Agénor Cadet poko fin fè premye dèy li aprè 4 lane sa a? Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Bouch li k chape. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Bouch li k chape. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Bouch li k chape. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Bouch li nan tèt ministè edikasyon nasyonal depi 4 lane 5 mwa, pale eksperyans li fè ak chèf Leta a. Men, tout moun ta pral etone tande Josué Agénor Cadet, ki pase tout tan sa a ap travay ak Jovenel Moïse, fè kalte flay sa a. Et aujourd'hui, la principale priorité pour nous, c'est justice pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Bouch li k chape. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Bouch li k chape, oubyen se paske. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Bouch li k chape, nan tèt ministè edikasyon, ansyen minis levasyon nasyonal la pi lwen, ansyen minis levasyon nasyonal, nan tèt ministè edikasyon nasyonal depi 4 lane 5 mwa, pale eksperyans li fè ak chèf Leta a. Men, tout moun ta pral etone tande Josué Agénor Cadet, ki pase tout tan sa a ap travay ak Jovenel Moïse, fè kalte flay sa a. Et aujourd'hui, la principale priorité pour nous, c'est justice pour le président Préval. Pour le président Préval, pour le président Jovenel Moïse. Bouch li k chape, ansyen minis levasyon nasyonal la pi lwen, lonje dwèt li sou yon gwoup moun li di ki se oligak ki ta dèyè.